Bilolo, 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 ayibobo pou nou tout. Kòman nou ye, kòman nou ye? Resèt sa ke nou pral lage an, se pou ou menm ki pa konprann anyen nan anyen. Wè vi ap mal mennen w, wè tout sa w fè kont ou. Men sa w ap fè. Li byen fasil, li trè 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 fasil. Ou menm wè tout sa w fè kont ou. W ap leve premye nan mwa, nenpòt mwa. Leve premye nan mwa. Kisa w ap fè? Ou prale, w ap achte 3 kokoye ole. Oubyen ou achte, oubyen w al nan yon pye, ou keyi 3 kokoye. Kisa w ap fè avèk 3 kokoye yo? Men m toujou di nou, tout sa n ap fè, depi se nan vodou, depi se nan rit mistik lan, toujou limen balèn. Pa gen anyen nan vodou ki fèt nan fènwa. Toujou limen balèn, toujou limen balèn nan tout resèt ke nou wè m lage yo. Menm si m pa di nou limen balèn, men toujou limen balèn. Ou prale premye nan mwa, w ap achte 3 kokoye. Lè w rive lakay ou, avèk 3 kokoye sa yo, premye nan mwa. Men w ap achte l depi si, w ap achte l depi pou 28 oubyen pou 30 oubyen kèlkonk pou 29. Epi lè ke ou rive lakay ou avèk kokoye sa yo, kounye a, w ap leve premye nan mwa, pandan solèy la ap pèse. Ou konnen dlo kokoye se yon bagay ki dous, se yon bagay ki pirifye, ki sen. Ebyen, kisa w ap fè avèk kokoye yo? W ap debouche toule tèt toule 3 kokoye yo. Men tout sa w ap fè, toujou, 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 toujou abòde 4 fòs lan, 4 fòs kosmik lan, ki se 4 pwen kardino an, ki se le nò, le sid, lès e lwès. Toujou pale ansanm avèk mèt van, mèt dlo, mèt tè a, mèt dife an. Toujou pale avèk mèt olowoum, mèt atisole. Toujou pale avèk papa loko, toujou pale avèk brav gede. Toujou pale avèk ogou feray. Toujou pale avèk sa yo. Toujou mande mèt ale k ba pasaj. Paske se li k pou ba w pase pou fè tout regleman. Ebyen, kisa w ap fè? Ou prale, w ap kanpe, w ap met fas ou sou solèy leve. W ap debouche toule 3 kokoye yo. Epi, lè w fin debouche toule 3 kokoye yo, epi w ap kanpe. W ap mete fas ou sou solèy leve. Men jou a, se yon jou w p ap soti pou fè l. Ou konnen ke w p ap soti. W ale, ou mete fas ou sou solèy leve. Ou debouche tèt toule 3 kokoye yo. Epi, ou kanpe. Men si w te ka fè sa yon jou madi, si premye tonbe yon jou madi, l ap pi bon pou ou. Pandan solèy ap leve, pandan solèy ap leve ou fè l, pandan solèy ap leve, w ale, ou debouche tèt toule 3 kokoye, ou vide dlo kokoye, kanpe dwat, mete fas ou sou solèy leve. Ou vide toule 3 kokoye an sou tèt ou. Lè w fin vide toule 3 kokoye yo, toule 3 dlo yo sou tèt ou, apre, kounye a w ap, se yon jou ou p ap soti, men ou pran omwen de 30 minit, fòk ou pa al benyen touswit. Se yon beny, se yon sèten de beny chans li ye. Fòk ou pa al benyen touswit, ou kite dlo kokoye an pran sèch. Si w kite l pran 30 minit oswa inèdtan pou dlo kokoye a byen sèch, si w bon, si w te ka fè tout jounen ou pa soti, ou pa benyen, ou dòmi konsa ou pa benyen, li t ap bon anpil. Apre dlo kokoye an fin sèch, si w ap soti pandan jounen an, ou ka fin fè l men w kite l pran 30 minit oswa inèdtan sou avan w soti, avan w al benyen. Paske ou p ap ka soti san benyen, paske ou konnen dlo kokoye an se yon bagay ki dous li ye. Se yon bagay ki dous li ye, ou konnen ou ka fin bwè li epi ou vin al benyen, Ou konnen si w pa soti, si w soti san benyen, poutèt mouch, poutèt, konnen, sitou pou Ayiti, poutèt mouch, ou sipoze benyen, epi nou fin fè l. Yon resèt. Ou menm tou, nan menm kokoye a, gen anpil resèt ankò. Anpil resèt nan kokoye. Ou menm yon jèn fi, ou menm yon jèn gason, ou menm fi gason, kèlkesanswa lè ou ta al nan yon pwomnad oubyen nan yon joune kèlkonk oubyen kèlkeswa kote ou ta ale avèk yon jèn gason, toujou veye, depi w wè jèn gason an achte yon kokoye, li bre kokoye a l ba w manje nan, pa pran l. Depi w pran l w ap vin yon animal domestik, w ap vin yon animal de sèks pou li. Depi w fè l sa, wi, li bre kokoye an, li ba w manje nan nan. Si l ba w nan dlo kokoye an ou bre tou, ou ka manje nan nan, sa pa pwoblèm. Men depi l bre dlo kokoye a, l ba w manje nan nan, kèlkesanswa lè l bezwen w pou l fè sèks, pou l fè bagay avè w. Depi l rele w di cheri m bezwen fè bagay, ou pa ka di non. Ou te mèt marye lakay ou, l ap toujou ka itilize w. Ou te mèt levanjil, ou te mèt dam misyonè, ou te mèt madan pastè, madan dyak, madan predikatè, l ap toujou ka itilize w. Veye atansyon, kèlkeswa gason ou soti avè w, depi l ba w yon, li bre kokoye an, l achte kokoye an, li bre kokoye an, li ba w manje nan nan, pa pran. Ou menm yon jèn gason, si w bezwen fè yon fi sa, ou ka rive achte yon kokoye epi pran pòz ou bwè l, ou di, ou cheri, m te tèlman swaf m pa t ka ba ou. Epi fè fann kokoye an pou ou, met nannan an nan bouch li. Sa, kèlkeswa lè w bezwen l, ou ka jwenn li. Atansyon, ou menm fi, veye, pa kite yon gason fè w sa. Li bre kokoye a pou l retire nannan an pou l mete l nan bouch ou. Non! Kèlkeswa lè l bezwen w pou l itilize w pou l fè bagay, l ap kapab. Veye zo. Ayibobo ayibobo. Abòne pataje like se sèl fason sa nou ka edem. Nimewo telefòn mwen se plus 509 36 87 08 55 36 87 08 55 se nimewo telefòn mwen. Ok ayibobo ayibobo pou nou tout. Noël Beaugrand renmen nou anpil tout mes amours tout abòne m yo anpil bizou pou nou mwa medam mwen yo.